M pa ba w manti menm. Ti Kepi m isi, mesye. Se zo bagay nèf, wi. Yon tòg mouri, e lè zwa vin mete tòg. Tande misye. Baba! Yè m dòmi, m wè madanm mwen k ap chante bò kote m. Madanm mwen k ap chante, di ban mwen, oh Bondye! Misye pran vwa. Wè, ou wè lanmou? Se bèl bagay. Lanmou. Bèl bagay, lanmou. Ou santi w pale. Baba! Monchè, m di w papa. Pale m de ti fanm mwen. Monchè, sa w konnen k pase? Ou pa konnen lè w di w pou m desann anba pou ti dam nan. Rive m rive. Ey pandan manzè ap kraze yon bèl lanmou. Ey manman an vin parèt. Ki sa w fè? Kounye a mwen, m la, m ap pale, m ap swiv. Ey men kote a manman di konsa ou fò m marye. Baba! Se sa m di manman pa gen pwoblèm. Kòm se marye ou mande pou m marye. M tou pran fanm nan epi m al nan yon legliz. Sa w pa rele m pou m vin prezante pou ou, Sonson? M marye. Deja fin marye. Baba! Marye. Ou vann ni? Marye. Men ke ou pa ka pral marye konsa san ke ou pa rele mwen menm ki se gwo chèf ou pa rele m menn. Non, m te ka rele w bon. Pa rele m menn. Sa gen la ti mesye? Oh, tou. Gad misye vin nan baz la ankò. Ah, papa. Pa nan baz la. Ah, m pase dèyè misye la, misye di pa pull up nan baz la non, papa. Men m konnen yo di misye, yo fil pou misye. Fil? Li gen paspò? Pa gen paspò. Li gen paspò? Bon, m kwè menm mak de nesans misye pa genyen menm. Mesye, Baba! M kite baz la. Yo, bagay la, bagay ki pi bèl la, nou poko konnen. Mwen jwenn nan la, m jwenn yo fil pou mwen. Yo fil pou ou? Wi. Talè, fil a koud oswa fisèl? Baba! Ou wè, lè m rive USA, epi m gen m al met madanm mwen, madanm nan travay. Misye pral kraze peyi a. Epi lè m rive, mesye, USA la gon jan, men. Lag. Yo, men, lè m rive, lag, epi m rive, m al met madanm mwen Lag? Nan travay la, lag, epi m retounen, lag, epi menm kote a, mesye, lag, epi Baba! Ah, mesye, se lang lan, se konsa, wi, lè w rive laba pou pale, papa. Konsa. Baba! Yo, se konsa wi pou pale, men. Lag, lag? Lè w rive USA, lag, epi men nou kòmanse ap fè bagay a bagay ou lag. Baba! Monchè, ou pa pale a papa. A mwen menm son zo wi men. Ah. Pou avan ye papa. Pandan m nan kay la, m gon sèl grangou k mòde. Ah, m te gon yon 50 goud nan pòch mwen. Kounye a m parèt, m achte yon ti kafe, yon ti sik, ti bagay sa, yon ti lèt. Men lèt an poud wi, lèt an poud. Tande sa m ap di nou an byen mèsi. Pèp ayisyen nou pral kriye. M fin met kafe bouyi, kafe fin bouyi, m met sik, bagay. Wè lè m al met lèt la, kafe a tounen chokola nan men m. Baba! Ou santi misye pale? Genlè yon farin frans yo ban mwen. Rasta, m konnen byen tout rasta yo renmen fimen. E ke se fimen ou sot fimen la? Ah, m pa konnen. Jodi a m pa pase kot bagay sa k rele fimen an menm. M pa konnen. Ah, rasta monchè, ou sipoze fimen menn. Non papa, yo bagay la fè m mal. Sèl 50 goud la m genyen, m pa konn si se yon farin yo vann. Men m plis kwè se yon farin. Paske l pa te ka tounen chokola. Sa poko anyen la baz. Lòt jou pandan m desann kote madan Ti Pyè a. Ou konn madan Ti Pyè ki toujou ap vann. Wi, wi, Ti Pyè, Ti Pyè. Oh, m konn Ti Pyè mwen. M konn Ti Pyè. Sa k ap vann dous la? Wi. Lòt jou pandan m ale kot madan Ti Pyè a, mesye. Misye pral kraze peyi a. M achte 12 bokit dous nan men l, m manje l yon sèl kou. Baba! Se genlè dous. E bon pa dous. E non, non, non. Sa bon pa dous. Fò dous. Mesye m di nou m rive, m achte 12 bokit dous, m manje tout. Manje tout. Menm goute w la mò pa dous. Baba!